N ap di ayibobo pou tout zansèt nou yo. N ap di ayibobo pou pèp ayisyen an. N ap di ayibobo pou prezidan Jovenel Moïse. Nou menm, fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout. Jodi a, de fason senbolik, nou chwazi vin nan pye papa nasyon an, ki se Jean Jacques Dessalines. Nou te gen dwa chwazi depoze foto prezidan an nenpòt kote. Nou te gen dwa chwazi mete flè pou prezidan an nenpòt kote. Jodi a nou chwazi pye papa Desalin pou n depoze flè, pou n depoze foto prezidan, paske se 2 moun ki mouri prèske menm jan. Yo te touye Jean Jacques Dessalines paske Jean Jacques Dessalines te vle pou richès peyi a repati, pou tout pitit peyi tè a, pou nou tout ka gen aksè a manje, a kay pou nou rete, avèk lasante, avèk bon jan edikasyon. Kòm Desalin nan vizyon l, se te wè yon Ayiti kote ke se pa sou koulè po w yo detèmine ki chans e ke w ap genyen nan sosyete a. Menm kolon sa yo, menm tchoul sistèm sa yo, yo mete ansanm, yo asasinen papa nasyon an. E se poutèt sa nou di ayibobo pou Jean Jacques Dessalines. Anpil tan pase, pèp sa a nan kalamite, pèp sa a ap soufri. Nou pa t janm konprann ke sistèm lan melanje ak tchoul sistèm lan e ke se yo k t ap toupizi nou. Gran achitèk la nan amou li pou peyi a, li voye yon prezidan ki se te Jovenel Moïse. Sistèm, menm sistèm ki te touye Desalin nan. Mete avèk tchoul sistèm lan. Mete avèk nèg ki rele tèt yo gwo jounalis ki se machann mikwo yo. Mete avèk moun ki di yo se òganizasyon dwa moun. Yo mete tèt yo ansanm, yo asasinen Jovenel Moïse. M vle pèp ayisyen an konprann ke avan moun yo asasinen Jovenel Moïse, yo fè nou rayi Jovenel Moïse. Yo fè Jovenel Moïse pase pou yon mantè. Yo fè l pase pou yon asasen. Kote ke yo akize Jovenel Moïse de tout bagay. Menm fòs revolisyonè, G9 an fanmi e alye, ki se zèv moun k ap pale la, Jimmy Cherizier, Barbecue, ki se zèv Andry Siska, ki se zèv Mikanò, ki se zèv Krisla, ki se zèv Junior Lasaline, ki se zèv Mas e Mathias nan Boston, ki se zèv Jouma nan Simon Pele. E m pa menm bezwen site non tout alye nou yo, yo te di se Jovenel Moïse ki kreye G9, jis pou yo te ka sal imaj li, paske yo konnen ke Jovenel Moïse t ap goumen pou pèp sa. Jovenel Moïse t ap goumen pou pèp sa genyen dlo potab pou l bwè. Jovenel Moïse t ap goumen pou pèp sa, pou li genyen bon jan kay pou l rete. Jovenel Moïse t ap goumen pou pèp sa, se sa k fè l koupe yon ekip kontra malatchong, yon ekip kontra degrengoch ke tchoul sistèm nan te siyen bay mèt sistèm nan. Yo tiye Jovenel Moïse paske Jovenel Moïse koupe kontra siwo libanè yo. Yo tiye Jovenel Moïse paske Jovenel Moïse pa janm chwazi antre nan yon dinamik kote ke pou l vann peyi a, ni bay machann mikwo yo, ni bay moun ki di yo se òganizasyon dwa moun, ni bay ti milat santi, ti milat kowonpi ki se responsab tout mizè pèp ayisyen an. E m t ap salye tout G9 yo, m bliye salye Sonsonn ri Senmaten. Jodi a yo te di se Jovenel Moïse ki kreye G9, jis pou yo te kapab detwi imaj li. Jodi a nou rann nou rann nou kont aprè lanmò Jovenel Moïse, se te yon moun ki te renmen Ayiti. Nou rann nou kont aprè Jovenel Moïse se te yon moun ki te gen anpil lanmou pou moun. Paske si l pa t gen anpil lanmou pou moun, ou pa ta ka prezidan de la repiblik, ou woule kò w, ou woule kò w jiskaske w kite sistèm nan touye w. Si Jovenel Moïse te yon asasen, l t ap gentan manje ni sistèm nan, ni tchoul sistèm nan. Se poutèt sa, nou menm k ap pale la, ki se pòt pawòl fòs revolisyonè, G9 an fanmi e alye manyen youn manyen tout. Nou konnen gen anpil kòb pou asasinen nou tout grenn pa grenn, pa sèlman Barbecue, men se kòb ki mete pou tiye chak grenn nèg ki fè pati de G9 an fanmi e alye manyen youn manyen tout. Se poutèt sa n ap gade depi nou anonse manifestasyon, nou wè tchoul sistèm lan ki nan tèt lapolis yo, nou wè yo kouri voye cha blende pou vin entimide moun. N ap di nèg yo se pa tout tan plan sa ap ka mache. Paske pèp ki grangou pa jwe, se pa mwen menm ki pral mennen pèp la al chache manje. Se pa mwen menm. Se pa mwen menm ki pral mennen pèp sa al chache manje. Se pa mwen menm ki ouvè je pèp sa, ki fè pèp sa wè pa janm gon ti nèg tèt grenn ki posede makèt. Se pa mwen menm ki ouvè je pèp sa, ki fè pèp sa wè pa janm gon ti nèg tèt grenn ki gen mezon machin. Se pa mwen menm ki ouvè je pèp sa, ki fè pèp sa wè jounen jodi a tout mizè, nan tout labou, nan tout kras n ap plonje yo, se milat santi, se boujwa kowonpi yo k mete nou la. Se poutèt sa, gen moun k ap di kont revolisyon an. Nou pasyan e nou vle moun yo konnen ke moun ki tiye prezidan Jovenel Moïse yo, nou vle moun sa yo konnen ke la vengeance est un plat qui se mange à froid. Nou tiye prezidan an, ret tann repons. Nou pa prese. N ap kouri di kont revolisyon an pou n kouri pran lari, pou n al fè fo pa, pou nou di se gang, se bandi. Nou pa prese, nou pasyan. Nou pasyan, goumen sa ap long. Paske nèg yo se pa 1 an, e pa 2 zan, e pa 6 mwa, e pa yon mwa yo pran pou yo met peyi a eta l ye la. Piga moun ap mande nou pou n fè revolisyon nan yon mwa, nan 2 mwa. Wi, n ap fè revolisyon. Wi, nou la pou revolisyon. E pa janm bliye sa pèp la. Depi nou santi nou grangou twòp, nou konn kot manje nou ye al chache manje pou nou manje. Pa janm! Pa janm! Pa janm bliye sa! Pa janm bliye sa, ni sistèm nan, ni tchoul sistèm nan, ni machann mikwo yo, ni moun ki rele tèt yo òganizasyon dwa moun yo p ap janm renmen nou. Se poutèt sa, si nou pa met tèt nou ansanm, si nou pa met tèt nou ansanm pou nou libere peyi sa, nou fèk kare ap plenyen. Dyaspora yo, sispann ap di peyi a pa bon. Mèyè. Met tèt nou ansanm, met tèt nou avèk fòs revolisyonè, jèn ak fanmi alye pou nou goumen kont sistèm sa. Epi gade, si lapolis tounen makout fò n boule yo, si lapolis tounen makout fò n boule yo, si lapolis tounen makout n ap boule yo, si lapolis tounen makout n ap boule yo, si lapolis tounen makout fò n boule yo, si lapolis tounen makout n ap boule yo. Si lapolis tounen makout ann boule yo. Si lapolis tounen makout n ap boule yo. Pèp grangou pa jwe. Pèp grangou pa jwe. Ankò yon fwa n ap di papa Jovenel Moïse ayibobo, repoze an pè e nou ba w garanti nan non fòs revolisyonè san w p ap koule an ven. Men nou pa prese, nou pasyan, n ap fè sa nou gen pou n fè lè nou gen pou nou fè li. Ankò yon fwa pèp la depi nou grangou tann modòd paske modòd yo la. Yo malen nou pi malen. Tann modòd paske nou pral chache manje pou nou. Manman! Manman! Gen lontan n ap chache yon kote pou n viv, yon kote pou nou tout ka viv an pè vre. Wa ede m chante chante sa. Mon konpè mwen, awoulou awoulou woulou, mon konpè mwen. Wa ede m chante chante sa. Mon konpè mwen, awoulou awoulou woulou, mon konpè mwen. Wa ede m chante chante sa. Mon konpè mwen, awoulou awoulou woulou, mon konpè mwen. Se chita m chita n ap gade. Nou wè se tout bon lavi n menase vre. Fò n ede m chante chante sa. Mon konpè mwen, awoulou woulou. Depi pèp la grangou, l ap ba l manje.